Gad jan lanati bèl non konpè, moun yo pa vle kite pye bwa yo. Bon, konpè nèg, si nou te konn sa n ap fè ak bèl ti peyizaj sa yo konpè, nou te ka fè lajan wi konpè. An palan de sa konpè, si pandan m ap mache, epi m jwenn yon sak lajan, m ba w 100 dola ladan l, ou t ap pran l? Kòman 100 dola konpè? Pou ban m 100 dola nan yon sak lajan ou jwenn konpè? Bon m di w 100 dola m t ap ba w monchè. Kòman pou ban m 100 dola? M pa konprann ou. Oh. 100 dola pou ban m konpè? 100 dola m t ap ba w frè. Non ou pa ka ban m 100 dola. Oh, kòman fè m pa ka ba w 100? Kisa nèg sa yo gen la mesye? Ban m al wè sa nèg yo gen. 100 dola nan sak lajan wi konpè. 100 dola m ap ba w. 100 dola. Oh konpè. Oh, 100 dola m ap jwenn nan sak lajan. M pa ka 100 dola. 100 dola m ap jwenn monchè. Non monchè 100 dola m ap ba w. 100 dola m ap ba w. Mesye sa nou gen la. Mesye oh. 100 dola. Bagay pa pou. Mesye oh. Non mesye. 100 dola m ap ba mesye. Non monchè. Non monchè. Non. Non monchè. Mesye non. Ban m esplike w, ban m esplike w bòs la. Bagay pa pou ou. Misye jwenn yon sak lajan. Li di m se 100 dola pou li ban m ladan. Èske w wè sa bon? Non oh. 100 dola pou ban m nan sak lajan ou jwenn. Konpè, konpè, m al tande fè kont. Tande, m al tande fè kont. M di si m jwenn yon sak lajan, m ap ba w 100 dola. Kòman si w jwenn ou te di m konpè? Wi, m al tande fè kont monchè. Epi pou sa n ap batay mesye? Konpè m te ka touye w la wi konpè. Se si m jwenn wi m di w m ap ba w 100 dola. Se si m jwenn yon sak lajan. Konpè, èske nou jwenn kòb la? Non. Misye di m li jwenn yon sak lajan l ap ban m 100 dola. Non konpè, m al tande fè kont, m di se si m jwenn yon sak lajan m ap ba w 100 dola. Konpè padon wi konpè. Men pouki ou tan di konsa n ap batay pou anyen mesye? Lè w pa tande yon bagay, olye w leve diskisyon, poze kesyon pito.